Baw! Konbyen fanatik Mass Konpa ki nan zòn nan? Konbyen fanatik Gracia Delva ki nan zòn nan? Konbyen fanatik Megastar, Superstar, PDG Gracia Delva ki nan zòn nan? Konbyen fanatik Mass Konpa ki nan zòn nan? Ebyen tande nouvèl sa. Jodi a e fèt Superstar Maker a. Jodi a se fèt chantè superstar megastar pou tout yon jenerasyon de la musique haïtienne qui n'est pas l'autre Gracia Delva. Ebyen banm di nou, jodi a e fèt Superstar. Ebyen nou menm nou tout gen tout dwa nou pou nou pataje bòn fèt avèk Superstar a. Di l yon ti mo ke w konnen ki pou travay li, pou sa l fè nan mizik ayisyèn. Alò, je veux parler de la musique haïtienne. M pa pale de lòt bagay, m pale de mizik antyèman. Ebyen, si nou rekonèt valè l e sa l fè de djakout mizik, zenglen e san kontwole, e sa l fè de, m pap di nan lòt djaz, paske Gracia Delva te foutbolè tou, Gracia Delva te plizyè lòt bagay. Men, kisa nou plis konnen? Nou plis konnen chantè a, megastar a, superstar a, nou plis konnen ke se yon nèg ki pase nan djakout mizik, e ki chante mizik Guy Desil, epi li vin antre nan Zenglen, nan debi 97 yo, je crois. Epi, an 2000, m kwè l pral kite Zenglen pou l al fè le groupe Mass Konpa avèk plizyè mizisyen, nèg tankou Black Izzy, plizyè lòt ankò ki ta pral fonde djaz sa. Tande byen, jodi a e fèt Megastar, pataje bòn fèt avèk li si nou renmen l. Bòn fèt avèk Gracia Delva, Superstar, Megastar. Bòn fèt ankò, Superstar. M swete nou tout pataje yon ti bòn fèt. Bay yon ti like, bay yon ti pataj. E l ap fè kè Superstar, Megastar kontan. A byento.